lage l. Mèt lage? Wi. Monchè, èske yo ka lage? Wi. M ap lage yon fwa, tankou m tou lage, Ayiti pou yo ka swiv nou. Lage l. N ap enpòtan. Brèf. Bonjou guys, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Bon, jan m te di nou an, e konnen m retounen, nou pral jwenn videyo kif kif. Sa ke n ap bezwen pou nou fè la? Jan nou gade nan tit videyo a, nou vin moutre w kòman pou kreye yon TikTok pou ka jwenn tou jwenn pwogramasyon beta. Sa san mank. San pwoblèm, san mank. TikTok gen pou retire l nan 19 janvye 2025 lan la. Poze kesyon nan kòmantè a, èske sa ap fèt vre? Mwen m ap pote repons lan pou nou. Ou menm ki poko te gen chans gen yon kont TikTok, m konseye w ay fè yonn. Apre w fin gade sa, fè yonn. Wè jan ke m pral moutre nou an, tou fè yonn. Paske l ap vrèman enpòtan pou ou. Pa tande rimè k ap kouri deyò a ou kouri di sa pral fèt. Brèf, non, li pa vre, li pa osi fasil. N ap tann 19 janvye rive, oubyen 29 jan l te ye a, epi pou nou wè èske vrèman TikTok ap retire nan Amerik Latin nan. Brèf, kisa ke n ap pral fè pou nou ka kreye kont TikTok beta sa ansanm avè m? Ann antre nan telefòn nan, ann ale, vin may ban nou. Nou antre nan aplikasyon TikTok lan. Se pa yon bagay ki konplike, se yon bagay ki trè senp, ki trè fasil. Pa gen okenn mwayen ke ou menm ou pral dekouraje. Ou prale lan pwofil ou. Mwen menm, kòm mwen te gentan gen yon kont TikTok deja, m a 9072 moun. Ok, kounye a la, kisa ke m pral fè? M pral annik ale la pou m al ouvè yon kont. M pral bay kote ki di ajouter un compte. Pandan ke ou rive la, ou menm lè w pral kreye kont TikTok pa w la, ou deja konnen se opsyon sa ke pral ba ou konsa. E ou di ou, ok, continuer avec l'email, ou sinon continuer avec Facebook. Ou pral desann anba kote ki di do. Kòm m ap viv nan peyi Sendomeng, w ap klike la kote ki make do, ou menm si se Ayiti w ap viv, w ap wè make H. Sa pral depan de peyi ke w ap viv ladan l lan. W ap wè la ti opsyon sa. Ok, mwen m klike nan do. Se la ke ti kou a ye. Kounye a, ti kou sa a, ou pa t janm konnen l non. Kounye a, kisa ke w ap fè? W ap ale la, nan barre de recherche, w ap al chwazi peyi ke ou menm ou ta anvi konekte TikTok ou an. Mwen, m renmen Brezil anpil. M pran Brezil. Ok, men Brezil. E si n ap byen konstate anba la, gentan gen Brezil. Mwen, m toujou konseye yon moun kreye kont ou nou avèk email. Apre, si gen rapò pou nou mete yon nimewo telefòn, n a mete l. L ap vrèman enpòtan pou nou. Mwen, m ap fè kontinyasyon avèk email. Gentan gen yon email la, m te kreye espesyalman pou videyo sa, m pral mete email sa. Ok. M voye l ale. Kounye a la yo di m chwazi yon mot de passe. E 8 karaktè, m ap mete eseye 12 a komèsyal. Ok, eseye 12 a komèsyal. M fè swivan. Mete dat de nesans. Pa janm mete sa ki wo. Yo p ap ba w pase. Pa mete 2022, ni 2023, ni 2021, ni 2015. Mete yon kantite ou konnen ki ap nan gou w. Pa egzanp, mwen mete 2000 pou yo ka ban m pase rapid. M fè 11. Ayiti se yon bagay m ap moutre nou. M fè swivan. Yo di w mete non w ap ba TikTok la. M ap mete eseye. Paske se eseye m ap eseye. M gentan mete kòd lan. E finalman la, vwala. Ke kont TikTok la gentan kreye sou rejyon Brezil. La n ap wè yon ti senbòl P ki moute la. Se ake sa ke w pral gen aksè pou w ka kòmanse fè lajan. Lè ke w fin kreye l la konsa, n ap wè, pa di ke bagay la gen lejann ladan l non timoun. M pa koupe videyo a, m pa fè anyen. Sa san mank. Nou mèt al eseye fè l. Si ke l pa bon, n a kritike m nan videyo a. Dakò? Donk, n ap klike la nan pwofil. N ap klike la nan 3 ba sa anlè a la. Epi la nou prale lan TikTok Studio. Men li timoun. Si n ap byen konstate la, n ap wè nou gen tout, tout, tout opsyon yo nèt de monetisasyon. Nou gen kado videyo, nou gen abònman, nou gen pwogram de rekonpans ki se pwogram beta. Ok, kounye a ou vin chanje non an, mete pwogram de rekonpans. W ap wè l make pwogram de rekonpans. Men alepòk li te pwogram beta. Donk si nou klike ladan l, n ap pral wè sa ke l mande nou pou nou fè pou yo ka aksepte nou nan monetizasyon an. La nou moute, epi la nou pral gade anba la, pa anba la, yo di pou rejoindre le programme, tu dois avoir au moins 18 ans. Kontrèman, ou sipoze depase 18 ans osinon gen 18 ans. Si w gen mwens de 18 ans, yo p ap ba w pase. Avoir au moins 10 000 followers, 10 000 abonnés, ki se 10K abone. Donk, totalize omwen 100 000 views, omwen nan 30 dènye jou. Epi w ap jwenn, y ap aksepte w nan pwogram beta monetizasyon an. Ok, mwen gentan sot montre nou li, pa vre? Ou pa ka di m ou pa satisfè nan videyo a. Etandiske ti opsyon sa te vrèman anfas ou, menm ou gen dwa potko te ka wè l. Rete pou ka jwenn yon lòt ankò ki pi fasilite, ki pi fasil. E pa bliye, nouvo aplikasyon ke soti a ki rele Clapper a, mwen pral pale w de li e m pral montre w menm kòman pou enstale Clapper sa a. Babay, m ale, n ap wè nan yon lòt videyo. Si w bliye non m, ou ka rele m, w ap bezwen sa.